Fòs Opozisyon Radikal pou Chanjman ap bay yon konferans de près paske li konstate kijan ensekirite ap pwogrese anndan peyi a, chak jou moun ap tonbe pa bal bandi san fwa ni lwa. Polisye pa epanye, doktè, avoka, pastè, oungan pa epanye, elèv lekòl, paran pa epanye de bal bandi. E nou konstate kòman fenomèn kidnapin nan ap kontinye fè ravaj anndan peyi a. Pa gon leta ki la pou stope fenomèn kidnapin nan. Nan sans sa, fòs opozisyon radikal pou chanjman envite popilasyon ayisyèn nan, militan konsekan, sitwayen angaje, pastè fidèl legliz yo, oungan, wonsi yo, avoka, doktè, pwofesyonèl, etidyan, nan yon gwo sitin k ap fèt devan ministè lajistis pou n al mande minis jistis la ki te deklare zòn Matisan an pèdi. Konsa tou, li pral deklare zòn Kanaran Nò pèdi, li pral deklare zòn Petyonvil, Meyòt, Fò Jak, zòn pèdi. Sètadi ke, an gwo, se tout peyi a, Pòtoprens jeneral, li pral deklare zòn pèdi, piske li menm li se dezyèm manm de CSPN nan, e li se pòtpawòl gouvènman anti-pèp, anti-chanjman an, kote nou gen Doktè Ariel nan tèt li, ebyen, li fè yon deklarasyon pou l di ke gouvènman an pa kapab bay sekirite nan peyi a, Leta an fayit, sètadi chak moun dwe achte zam met lakay yo, achte manchèt, kouto, bwa, wòch met lakay nou pou ke nou kapab fè defans tèt nou. Sa vle di ke jounen jodi a yo pa kapab bay sekirite. Ebyen nan sans sa, nou di sitin ki pral fèt devan ministè jistis la, jedi k ap 13 avril 2023 a 10 è tapan, se yon sitin nou di ke li pral fèt kont ensekirite, kont kidnapin, kont enpinite, kont CSPN nan tou, pou nou mande demisyon prese prese san kondisyon madam Emmeline Prophète ki se minis jistis la, ansanm avèk doktè Ariel k ap dirije CSPN nan. Kidonk nou pa rekonèt moun sa ankò, paske yo pa ka bay sekirite anndan peyi a, yo pa ka stope fenomèn kidnapin nan, malgre yo te fè demand fòs entènasyonal, yo te fè demand pou te genyen fòs militè antre anndan peyi a, yo pa jwenn li, e yo wè pa gen anyen yo ka fè, kidonk yo menm yo dwe bay demisyon yo. N ap souliye avèk tout jounalis ki la e popilasyon ayisyèn nan, ke yon moun konsa ki se dezyèm manm nan CSPN nan, minis lajistis, pòtpawòl gouvènman, paske li se minis kominikasyon anndan gouvènman, ke li fè yon deklarasyon konsa, epi aprè 3 jou, li ta dwe demisyone. Li ret la toujou, e pa gen anyen k ap fèt. Chak jou, se moun k ap tonbe. Ankò, polisye ap tonbe pa pil pakèt. Yo pa vle di nonm yo, men gen plis polisye k ap tonbe toujou. Yo prèske nan zòn yo, y ap kache yon verite. Ebyen, nou di ke popilasyon pa kapab. Ebyen, tout moun gen randevou jedi maten 10 è devan ministè lajistis pou al mande minis lan pou demisyone san kondisyon e an menm tan tou pou doktè Ariel Henry ki se PM defakto pou demisyone pou ke nou kapab antre nan sa nou ta rele konferans souverèn nan pa yon lòt gouvènman, yon lòt gouvènman de tranzisyon koupe fache pou ke nou vrèman di men kote nou pral avè peyi a nan 30, 40 an. Ebyen se vwala la rezon pou lakèl maten an fòs opozisyon radikal pou chanjman envite laprès pale, ekri, televize pou nou avèti manm gouvènman sa yo ki pa regle anyen serye, ebyen batay la relanse, sitin devan ministè lajistis pou n al mande demisyon moun sa yo ki pa vo anyen anndan peyi a.